Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Bon, nou la. E nou kapab wè ke m parèt an reta nan kou a jodi a. Se ke ou konnen m gen plizyè lòt lekòl m ap fòme. Ou wè sa se grav. A vle di si w vini premye jou, nou kapab wè lekòl sa se lekòl mwen. Dayè nou wè Izaki Ayiti Ekòl. Non? Izaki Ayiti Ekòl. Izaki Ayiti Ekòl. Konprann? Ebyen peyi an kraze nan men w. Peyi an pa ka vin kraze nan men w. E si w vle di sa an anglè ou kapab di? Ou kapab di Izaki Ayiti Choul. Lè m di w ou kapab di Izaki Ayiti Choul la, ou kapab ekri Choul la konsa. Ou kapab ekri konsa, Izaki Ayiti Choul. Sa vle di, se an anglè. Bon, jodi a la m vin fè yon kou pou nou la deja, nou konnen deja, so m parèt an reta. M gen plizyè lòt bèy m ap regle, gen lòt lekòl m ta pral fè kou ladan, ou konprann. Sa k fè m parèt, men si w vini premye jou, ou kapab di ke w nan Izaki Ayiti Choul. Ou kapab wè ke nan Izaki Ayiti Choul, nou fò, nou fòme, moun fòme ki la. A vle di nou tèlman fò, nou fè anpil kou nan lòt lekòl deja. Izaki Ayiti Choul, nou fòme pou sa. Nou fòme, se son de moun konpetan, se son de entelektyèl. Nou tèlman fò, m al fè yon kou nan yon lekòl epi m parèt m leve men m, tout timoun rele anmwey! Timoun rele. Mwen la di tèlman nou fò konsa, nou fòme pou sa. Nan Izaki Ayiti Choul, nou pral montre w biyoloji. Sa vle di, m ban nou non m deja. A di m se Izaki Ayiti Choul. Non, lekòl la k rele Izaki Ayiti Choul. A di mwen se Izaki Ayiti. Ou konprann? A vle di n ap pase vit pase m gentan travè anpil fwa moun nan gentan fè anpil la. A vle di se m pral pase, m ap prezante nou, fè nou gen non m deja. E ou menm, e madanm, kòman w rele? Miss Thalie. Ee mesye, ou menm kap dòmi an ki mete chapo a, mwen di w se kabrit ou vin mare bò isi a la. Yo di w se, yo di w se savann ki bò isi a la. Hein? Hein, mèt la? Blue. Eh, ben mèt la, derespekte ou vin derespekte moun la. Mesye, sa vre, a di nou fenk vini. Non, si nou fenk vini, nou kapab wè lòt timoun yo, sa k fè yo pa wè kòmsi yo vini lè yo vle, paske yo gentan fò deja, yo gentan entelektyèl deja. Kounye a la se moun m ap fè entelektyèl, mwen, se moun fòme, moun fò m gen nan lekòl la la. Yo vin lekòl lè yo vle, mwen, yo vin lekòl lè yo vle, se sa k fè ke m mete nou la, e di nou fenk vini, nou pa bezwen etone. Konprann? Nou pa bezwen etone pou sa n ap di a la. La nou kapab wè m ekri Biyòf epi gòs la. Pa bliye ke nou nan Izaki Ayiti Choul. Izaki Ayiti Choul. Si nou wè ke nou vin nan lekòl la la premye fwa, nou pa bezwen etone. Lòt yo ka gen dòmi, yo poko vini. Se sa k fè ke, a di yo gentan entelektyèl deja. Yo gentan entelektyèl. Anfen, lè vin vin sa bro. Mwen nou chita nou kloure la sou kontwa la. Nou tou lè de nou rele wi, vin sou tablo. Nou bay kesyon pou nou poze. A vle di la, nou gentan prèske fin fò. Oh wi, mèt la. Vous êtes fort et nous sommes forts. Ah! Lè tou depi w vin nan Izaki Ayiti Choul, men gentan pale fransè. Men gentan pale fransè. Men gentan pale fransè. Vous êtes tellement fort, mèt la. Ou vin fè yon elèv ki tèlman trè fò. Ah! Piman te deja fò deja, ou sot manke ekspoze ti dam nan. Jesus! Bon, Izaki Ayiti nou fò tout kote. Wi, ann ale, Biyòs, nou Lougòs e Biyòs. Ann ale. Lougòs, Lougòs! Ok, Biyòs, ale. Sa, mèt la. N ap ekri Biyòs. Biyòs. Wi, ekri Biyòs, epi ekri Biyòs. Ou kapab ekri ke nan la tou, Lougòs. talè a, Li an siyifi mwen menm. Wi. Logos ki siyifi li menm. Li menm. Wi. Enben ki vle di la je fè mwa menm. L fè li menm. Enben la, alò antre nou de nan lekòl la, nou fè li menm plis wout la nou rantre lekòl la. Sa sa n ap mèt la, sa n ap mèt la. Nou nan lekòl la, nou nan lekòl la. Bay plak la. Nou ta toujou sire, sire. Pou kote lè sa.